Frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Jodi a mwen jis fè ti videyo sa pou m kapab pote yon konsèy pou nou. Nou konnen lè yon moun ap priye, Bondye pa kite l nan erè. E nou gen yon frè nou ki t ap priye pandan jou yo, ki t ap mande Bondye kisa pou l fè avèk maladi sa. Bondye reponn e li ba li yon remèd pou nou kapab fè. Alò, pa rapò a sa, e li pibliye l, li ba nou, nou menm lòt frè ki te bò kote l yo, pou nou kapab konnen kisa ke nou dwe fè lè maladi sa a li rive. E mwen gentan voye mesaj la bay fanmi m, mwen di yo kòman pou yo fè, e pou yo kòmanse, moun ki konnen ke yo pa gen defans yo ki wo, pou yo kapab kòmanse pran medikaman sa ki pou kapab ede yo. E se yon bètrav, yon zonyon, epi myèl, siwo myèl nou an. Blende 3 engredyan sa yo ansanm, epi pran ji a, bwè l. Ou menm ki konnen w pa gen yon defans ki bon, kòmanse bwè l depi avan. Pou lè lè a rive, si maladi an frape w, paske li p ap frape tout moun, e nou konnen tou l p ap tiye tout moun tou. Lè maladi a rive, si l rive, ou menm pou w kapab gentan pwoteje tèt ou. Bondye beni nou, se Daniela Azor. Tanpri fè mesaj la pase pou tout lòt moun kapab wè l.